bagay yon moun fè pou ou. Gen kèk woulib yon moun ba ou nan yon stasyon, pito li te kite w atè a. Ou ta vini menm nan yon vye kamyon bwat, men ou ta rive. Men woulib sa, li pa prevwa pou rive. Se nan mwatye wout. E ou konn kanpe nan mwatye wout, petèt m pa konn si n konn pèse fenomèn sa. Ou konn kanpe nan mwatye wout, tout machin nèt k ap pase chaje. E chaje klay. Moun pandye, pa gen plas. Sanble w ap dòmi nan wout. Ou oblije dòmi nan wout paske apa yon woulib ou te pran. Ou pa t konnen si w nan pwogram Bondye. Gon ti gason yo t ap kale, pandan y ap kale l, papa l mete l ajenou. Epi gon pèsonaj ki vin kot papa l, epi depi tan pèsonaj la pale a papa ti gason an, epi li wè ti gason an ret ajenou an toujou. Li di, sa ti nèg sa ap fè ajenou toujou? Ti nèg, leve, leve, leve! Ti nèg la di, non tonton, pa leve m, kite m atè a. Si se ou menm ki leve m, lè w ale, papa m ap mete m ajenou ankò. Kite papa m leve m. M ta renmen w konprann lojik sa a. Yon gran frè w ka leve w. W ap tounen ajenou ankò wi. Paske pwogram nan pa t fin. Ok. Ya ke nou menm, gon w degre n rive nan levanjil la, nou pa mande delivrans pou pèp la. Men n mande kouraj pou li. Paske gen kèk bagay nan vi w, si w pa fini n, menm oswa de vi w, w ap pase l ankò. Nou sonje nou te gen yon revèy isi ki te pale nan Egzòd 14. Ces Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus. Poukisa w p ap wè ankò? Paske pwogram nan fini. Men gen pwogram, se kouri ou te kouri. Li pa t fini. Pwogram nan rete antye. Se yon moun ki pase pran men w ki ba w yon soulajman, k al ba w manje, k al marye w, k al fè w kado yon kote pou w rete, epi ki pasyans li pral rive, li pral fini paske l se lòm. E nenpòt sa lòm gen pou l fè, li gen pou l pa dire paske lòm nan an li menm li pa dire. E tou sa lòm fè, li fè l dans la nature de l'homme. Lòm gon lè l te soti nan yon akouchman, yon lè l te vin yon timoun, yon lè l vin yon demwazèl, yon lè l vin yon vyeya, yon lè l oblije rantre dans la terre. Se konsa lòm nan ye. Sa vle di nenpòt favè lòm fè pou ou, li fè l nan nature de l'homme nan menm, li gon kote pou l rive, pou l bouke, li mèt manman w. E se sa k rive nan tèks la la a. Nou jwenn les démarches, nou jwenn la prière de Daniel, tous ces éléments, yo kontribye nan pwogram nan, men yo pa ka finalize Daniel, paske Daniel anrejistre nan pwogram, ki pwogram li ye? La volonté de Dieu. E ki nati volonté de Dieu? Dieu a voulu que Daniel passe la nuit dans la fosse. Gen bagay Bondye vle l nan vi w, pandan w ap kouri a Bondye vle l. Pandan w ap fè priyè, dans priyè, al nan jèn, al sou la montay, Dieu a voulu. Gen yon rimè ki te kouri isi pandan m te fè 4 mwa m pa t.